Salut et bienvenue sou chanèl la. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 5 moun ki pi danjere nan mond lan. Si w ta renmen konn 5 moun sa yo ki pi danjere nan mond lan, n ap di w enstale w byen e abòne w avèk chanèl la. Aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de 5 moun sa yo. N ap envite w gade videyo a jiska lafen pou w te kapab konprann tout sa nou pral di nan videyo a. N ap di w abòne w avèk chanèl la ankò yon fwa, aktive klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou w te kapab resevwa l. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. Mohamed Morsi. Mohamed Morsi se te yon prezidan ejipsyen ki te gouvène ant 30 jen 2012 a 3 jiyè 2013. E Mohamed Morsi ta pral fèt le 8 out 1951 e li ta pral desede le 17 jwen 2019. Selon magazin Wired, Mohamed Morsi ta pral konsidere kòm senkyèm moun ki pi danjere nan mond lan. John Brennan. John Brennan se te yon direktè Central Agency ki te direktè ant 2013 e 2017. John Brennan ta pral ne le 22 septanm 1955. Selon magazin Wired, yo ta pral konsidere John Brennan etan katriyèm moun ki pi danjere nan mond lan. Joaquin. Joaquin se yon mafya meksiken k ap dirije yon zòn ki rele Cartel de Sinaloa. E Joaquin ta pral ne le 25 desanm 1954 ou 4 avril 1957. Sa vle di, yo mete 2 ak de nesans pou li paske li fè 2, li gen 2 ak de nesans, yo pa ka idantifye kisa ki vrè ak de nesans li an paske depi se mafya yo ye, donk yo toujou gen yon sous k ap kache yo. E li ta pral gen yon surnom ki rele El Chapo. E selon magazin Wired, yo ta pral konsidere Joaquin ki gen surnom El Chapo etan twazyèm moun ki pi danjere nan mond lan. Bachar al-Assad. Bachar al-Assad se prezidan Repiblik Arab Siryèn nan depi 17 jiyè 2000. Li te siksede papa l. E Bachar al-Assad ta pral ne le 11 septanm 1965. Selon magazin Wired, yo ta pral konsidere Bachar al-Assad etan dezyèm moun ki pi danjere nan mond lan. Qasem Soleimani. Qasem Soleimani ta pral fèt le 11 mas 1957 e li ta pral desede le 3 janvye 2020 pa yon asasina an Irak a Baghdad Airport. E li fè 1979 a 2020 ap travay e li gen 2 pitit, youn se Zeynab e Mohammad Reza. Selon magazin Wired, yo ta pral konsidere li etan premye moun ki pi danjere nan mond lan. Nou di w yon gran mèsi paske w rive nan fen videyo a la, n ap di w, ou menm ki t ap gade videyo sa la, pa neglije abòne avèk chanèl la, pa neglije aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. N ap di w pa bliye pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou te kapab agrandi chanèl la e pou te kapab ede nou avanse. N ap di w n ap wè w ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prodz.